Bonjour, bonswa mes amours. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon envitasyon. Angelo et Cherifat vin envite nou nan yon seminè, yon gran seminè k ap fèt nan mwa me 2022 k ap vini an la guys. Kote nouvo abòne m yo? Kote ansyen abòne m yo? Ou menm ki t ap tann seminè lan, ebyen seminè lan rive. Gade, ane sa a, nou desann sou Dèlma. Nou nan Dèlma 73, ri Seren, nimewo 2, tou prè anbasad Kanada a. Vini non, vin patisipe nan seminè lan. Ou menm ki ta renmen ouvri pwòp antrepriz pa w, ou ta renmen fè perik pa w pou mete nan tèt ou, pou l byen chita nan tèt ou, jan w vle, lè w vle, Ebyen, seminè sa la pou li ede w. Guys, m ap tann nou nan seminè lan. Seminè lan ap kòmanse 23 me 2022 a, l ap fè 24 me, 25 me nou p ap fonksyone paske n ap bay devwa pou elèv nou yo tounen nan seminè lan 26 me. 26 me n ap tounen nan seminè lan pak, mes amours. 27 me n ap fonksyone. Sa a se dènye jou seminè lan. M ap ankouraje nou patisipe nan seminè sa. Pou patisipe, w ap pase enskri nan Dèlma 73, ri Seren nimewo 2 a, kote m di nou an, pou 1000 goud sèlman. Se 1000 goud enskripsyon. Frè de patisipasyon an se 4000 goud, guys. Yon dada monnen. So, sa s on kado, guys. Pase enskri bonè paske plas yo limite, mes amours. Pou plis enfòmasyon, rele nan 48 67 22 61. 48 67 22 61. Oubyen rele nan 48 88 00 07, 48 88 00 07. Mes amours, m ap kontinye di nou mèsi, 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 mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Mwen p ap janm sispann di nou mèsi. Yon gwo, gwo, gwo bout bizou pou nou. Gade, n ap wè a la pwochèn nan seminè lan. Bye bye! À la prochaine!